Bonjou, bonswa entènèt, non pa m se Emmanuel Petit, byenvini sou ZInfo nan kad ribrik zafè edikasyon. Dwa, edikasyon, sante, kilti, ekonomi e politik. Le tout sur ZInfo Live. ZInfo, le canal de toutes vos dernières informations. Vwala, nou kontan rejwenn nou nan kad ribrik sila, kote ke nou pral gen chans pou n aprann pòtigè nan 3 mwa, yon ribrik ki jwenn sipò tout ekip ZInfo a, akonpanye de Webster Seven Language, li menm ki ap ban nou tout sipò e kolaborasyon. Nan 3 mwa, nan 3 mwa, w ap rive pale pòtigè. Gen anpil moun ki pral di, pwofesè, kijan ke ou pral fè montre nou pale pòtigè an 3 mwa? Byen ke mwen konnen ke gen anpil videyo sou chèn nan, mwen panse ke w wè yo tou, men jodi an mwen vle kòmanse a zewo. Poukisa m di a zewo? A zewo pou tout moun ki fèk vin Brezil yo. Paske anpil nan nou ki gade anpil videyo kòmanse pran nivo. Ebyen jodi an mwen pral kòmanse pou tout debitan yo. Nou tout ki fèk vin Brezil, ebyen kou sa se pou nou. Wè nan 3 mwa. Pou nou ka rive pale lang sa sou 3 mwa, mwen pwomèt nou ke m ap mete menm 3 videyo pa semèn. Epi tou n ap wè jan ke nou kòmanse grandi. Si ke w gade videyo sa jodi an, ebyen kontinye gade tout videyo kote ke w wè m pral mete nimewo 2, nimewo 3, nimewo 4, eksetera. E se se youn nan bagay ou sipoze fè, ou sipoze pataje videyo a, like, enskri sou chèn sa. Paske se konsa, wè si videyo sa gentan gen 100 like, bon la m ap di bon, elèv mwen yo renmen kou sa, ebyen touswit m ap vini a nimewo 2. Wè m mande 100 like sèlman, paske ou pa sipoze gade videyo sa san ke ou pa like li. Ebyen kisa ke nou pral fè? Kijan ke nou pral rive pale lang sa sou 3 mwa? Gade sa. Ou sonje liv sa m te prepare pou ou an? Ebyen liv sa anpil, anpil, anpil moun achte l. Anpil moun achte l. Pri liv sa se sèlman 85 reais. Pandan ke w ajoute 15 reais sou li pou m ka voye l pou ou. An tou sa fè 100. Bon, si w imajine byen, konbyen bagay ou ka rive fè avèk 85 reais? Li pa anpil. Poutan w ap rive achte yon liv pòtigè pou w ka rive aprann pale lang sa byen. E sa se yon prèv senbolik ke li ye. Ou menm ki aprann ansanm avè m, ki gentan gad anpil videyo, ki kòmanse ka fè yon konvèsasyon, kisa pou fè? Achte liv sa. Pou ka di pwofesè, bon, par mesure de rekonesans m achte l tou, byen ke l pral itil ou anpil. Si w gade sa k anndan liv sa, w ap wè jan ke liv sa li menm se yon liv ki plen. Rantre an kontak ansanm avè m. W ap wè nimewo an sou ekran an. W ap jis ekri m sou WhatsApp, epi tou m ap fè w jwenn liv lan. Paske anpil moun gentan achte l, m ap voye liv sa lakay ou dirèkteman. E sesi, mwen mete yon ti pati nan liv sa, byen ke anpil nan nou p ap rive wè l byen. Wè sa, mwen mete pati pòtigè an, m mete pati fransè a, epi tou m mete pati kreyòl lan. E sesi, pati sa a, li baze sur la famille. Èske w wè tout mo w ap aprann sur la famille, byen ke m pa mete tout mo yo la non. Nan liv lan gen plis toujou wi. Ebyen m mete yon pakèt tèm ki enteresan. San yo ou pa ka rive pale pòtigè, se sa m fè pou ou. Kisa w ap tann pou ou menm pou achte liv sa? Ebyen ou menm ki kòmanse ansanm avè m, gentan ap panse pou fè sa. Ebyen ou menm k ap gade videyo sa, rantre an kontak ansanm avè m pou ka rive achte liv pa w lan. Liv sa w wè m prepare pou ou an, menm brezilyen achte l. Menm brezilyen k ap swiv kou sa, yo rive achte liv sa. Menm brezilyen k ap swiv kou sa, yo rive achte liv sa. Gade sa David li menm li di. Wè David li menm li rantre an kontak ansanm avè m, li di, Olá, o teu livro, o teu livro para aprender português tem tradução em crioulo haitiano? Eu gostaria de comprá-lo. Wè, li bezwen vokabilè an kreyòl, ou wè, li trè entèlijan. Ou wè, li trè entèlijan. Piske li an pòtigè kreyòl, ebyen li menm li pral aprann ak kreyòl lan. Ebyen touswit kisa Davi fè? Li voye kòb lan pou m ka voye liv lan ba li. Gade sa, wè li moutre la nan pati sa li bezwen pale kreyòl. Gen plizyè lòt brezilyen ki achte l deja. Gade sa, gade yon lòt moun ki achte l. Brezilyen sa rele Fatima. Li achte liv li tou, li rantre an kontak ansanm avè m, li mande kijan ke l ka fè pou l rive achte liv la. Mwen di l, epi tou l voye resi an ban mwen, l peye l, li achte l. E ou menm kisa w ap tann? Kisa w ap tann ou kite brezilyen ap achte liv lan ou menm ou poko achte l? Paske liv sa pral ba w nivo ke ou bezwen an. Ebyen kijan ke mwen pral moutre w pale lang sa an 3 mwa? Pa ki metòd ke m ap pase? Ebyen, byen senp ou pral wè sa. Lè ke m te fèk kòmanse kou pòtigè a, mwen te bay liv sa. Bwè liv sa, se youn nan pi bon liv gramè ki egziste ki ka montre yon moun pale pòtigè. Ou menm ki poko genyen l, ebyen byen fasil mwen pral fè w jwenn liv sa. Byen fasil. Kijan ke m ap fè w jwenn li pou liv ou ka nan men w pandan 3 mwa sa pou w ka rive pale pòtigè? Gade sa, ou wè liv sa? Li rive a 65 paj. 65 paj. Ebyen kisa m deside fè? Mwen deside fè kopi liv sa pou mwen voye l lakay ou. Piske l gen 65 paj, w ap wè la make 61, men l gen lòt paj ankò ki fin konplemante l, gen 65 paj. Kisa ke m deside fè? Mwen deside pou mwen fè liv sa, m ap fè kopi l, mwen voye ba ou. Ou ka tou achte liv ke m fè pou ou a avèk liv sa. Oubyen si w vle, ou fè sèlman kopi liv sa. Byen senp, w ap rive genyen l. Konbyen kòb w ap bezwen pou fè kopi liv sa? Pa bliye ke liv vokabilè m fè pou ou a, li vann 100 reyais antou. Liv sa gen 65 paj, w ap bay sèlman 65 lan, plis w ap bay 15 reyal ankò. Tou fè 80. Si ke w voye 80 reyais pou mwen, èske w wè m pa fè yon fason pou gen liv la nan men w? M fè yon fason pou genyen l nan men w. Ou wè, sèlman liv sa, w ap fè kopi l, m ap fè kopi l pou ou, epitou m ap voye l pou ou. Sètadi ke si w ap achte liv pa m nan, sa m fè pou ou a, avè l, li fè 180 reyais. Oubyen w achte sèlman pa m nan, oubyen ou fè kopi liv sa. Ou wè, kopi l m ap fè pou ou, m ap voye l pou ou lakay ou. Pou w ka gen nivo ke w bezwen an. Si w gade tout kontni liv sa, w ap wè ke nou sòti de chapit, w ap wè ke n ap sòti de chapit 3 rive nan chapit 61. Nan 3 mwa n ap fè sa. 3 mwa sèlman. Ou menm kisa pou fè? Chak tan m mete videyo sa, mwen mete videyo ki an relasyon a liv sa, kouri al gade l. Touswit, kisa k vin pase? W ap pran liv ou, w ap kòmanse, wè liv sa byen kòmanse ansanm avè w. Li kòmanse nan salitasyon. Li kòmanse nan salitasyon kote ke ou pral wè kijan ke w ap salye, kijan ke w ap itilize liv lan, paske lè w rive yon kote se salye ke w salye anvan ou fè tout lòt bagay. Ebyen, m ap agrandi l pou ka rive wè pi byen. Si ke nou t ap travay nan premye paj sa, sètadi ke nou t ap kòmanse a premye paj lan, gade sa, w ap wè la l kòmanse avèk salitasyon yo. Li kòmanse avèk salitasyon an. Wè l di, Olá, oi, e aí. Se fason sa ou ka kòmanse ap salye an pòtigè. Ou menm ki fèk vin Brezil, lè w di olá, e tankou w di salut. Wè, oi toujou salut. E aí an gen yon sans de sa k ap fèt. Lè w di yon moun sa k ap fèt, sa k ap fèt. Epi tou lè w fin di moun nan sa k ap fèt la, ou ka di l tudo bem? Comment ça va? Kijan w ye? Oubyen w di l tudo bom? Tudo bem, tudo bom, se menm bagay. Epi w di l como vai? Como vai? Kijan w ye? Kòman sa ye pou ou? Epi tou muito prazer, ki siyifi anchante. Pa egzanp, lè ke w fin pale a moun nan, w di moun nan muito prazer, ou di l anchante. Gade sa, si w kòmanse, paske la m ap tou ba nou ti pratik pandan ke nou ap aprann nan. Ou parèt yon kote w di, Olá, tudo bem? Repete, repete pandan w lakay ou, wè. Olá, tudo bem? Tudo bom? Como vai? Ale, ann al ansanm. Olá, oi, e aí? Tudo bem? Tudo bom? Como vai? Muito prazer. Ale. Si w fèk vin Brezil, se fason sa w ap rive pale nan nivo ke w vle a. Se konsa ke nou pral travay. Wè, olá, oi, e aí? Tudo bem? Tudo bom? Como vai? Muito prazer. Repete ou menm, repete. Kounye a la, lè ke moun nan li menm li fin salye w, li mande w kijan w ye, eksetera, ou ka reponn la, ou ka reponn konsa. Bom dia, Boa tarde, boa noite, wè fason ke ou ka salye toujou. Lè w di bom dia, ou di bonjou. Boa tarde ki se bon aprèmidi, boa noite ki se bonswa. Wè. Pa egzanp, si ke nou ap fè ti repetisyon, si w fèk vin Brezil, repete avè m. Olá, oi, e aí? Tudo bem? Tudo bom? Como vai? Muito prazer. Ou wè kounye a la, kisa k vin pase? Lè ke ou fin itilize pati sa, epi tou la ou ka di até mais, wè, até mais tarde. Lè w di até mais, ou di à plus, wè. Até mais tarde siyifi à plus tard. Trè fasil. Ebyen se konsa, se jis m ba nou yon avangou jodi an. Pou n wè si ke ou menm ou bat, m ta renmen tout moun ki fèk vini yo sitou. Eseye fè kopi liv sa. L ap bon pou ou. Mwen ka voye l ba ou tou fè kopi an, m p ap gen pwoblèm. Paske mwen jis di sa, paske m konnen gen anpil moun ki konn ap plenyen, yo di pwofesè yo pa ka jwenn kote pou yo fè kopi sa yo, l vini yo twòp kòb, eksetera. Mwen menm m ap jis fè l, mwen voye l pou ou konsa, ou menm w ap ka rive itilize l pou ka antrene. Oubyen m fè l m voye pou ou, oubyen ou menm ou fè kopi an san pwoblèm. Men pa bliye liv vokabilè lan se achte pou achte l. E se si w achte l epi tou, konsa w ap aprann ansanm avè m chak tan ke m mete yon videyo ki an relasyon avèk nivo 0, w ap wè jan ke ou kòmanse grandi nan lang lan. W ap prale byen vit. Si w renmen videyo sa, wè si tout moun ki gade videyo sa jiska lafen, Nou ta renmen m Nou ta renmen m kontinye ebyen like li. Pataje l. Depi ke m wè l gen anpil like m ap di a bon elèv yo enterese ansanm avèk pwojè sa, ansanm avèk ide sa ke m genyen rekòmanse avèk nou avèk liv sa pou nou kontinye l jiskaske n fini l epi tou tout moun ap fè pratik pandan ke m ap fè l ansanm avèk nou m ap fè ti pratik konsa w ap wè jan ke ou kòmanse aprann pale pòtigè byen. Enskri sou chèn sa, pataje l epi tou achte liv vokabilè lan pou ka aprann anpil vokabilè. A la pwochèn!